Frè m, sè m, Ayisyen toupatou nan mond lan, gran bonjou ou gwo bonswa pou nou tout. Tou depan de kote nou ye. Mwen se Marcky Saint-Val, patriyòt angaje. Mwen chwazi fè yon ti pale avèk nou pou sa m wè k ap pase sou rezo sosyal yo e pou sa m ap li nan jounal lakay tankou jounal nan peyi etranje. Sitiyasyon peyi m, sitiyasyon pèp mwen, ban m anpil doulè, yo menm koupe somèy nan je m. M ap poze tèt mwen kesyon, èske zansèt nou yo pa t fè ase byen pou jodi a y ap maltrete nou konsa? Repons lan se non, paske aprè yo te fin ban nou libète, chodyè siwo libète a, yo pa t kenbe l pou yo sèlman, paske yo renmen pataje. Yo te pataje l ni a nwè ni a blan pou yo te kapab goute ti gout siwo libète. Jodi a, menm moun nou te ede yo, yo leve kont nou. Tout fè yon sèl konplo nan òganizasyon ke yo kreye pou fini avèk nou. Èske sa dwe rete konsa? Sa pa dwe rete konsa. E se paske yo lige kont nou ki fè yo mete ou yo kreye ensekirite sa a pou n pa ka viv lakay, se lakay yo sèlman pou n al viv, pou yo ka maltrete nou, pou yo montre ke nou pa anyen. Èske sa dwe rete konsa? Non, non, li pa dwe rete konsa. Frè m, sè m yo, li lè pou n konprann valè libète. E lè n konprann valè libète, n a va konprann valè peyi nou. N a valorize travay zansèt nou yo te fè. Jodi a, peyi k ap deside pou nou yo, peyi k ap valide moun ki dwe nan tèl pòs yo, se yo menm k ap maltrete nou. M pral di nou yon bagay ki ka fè nou fache, men padone m. Desizyon peyi k ap deside pou nou avèk nouvèl administrasyon Trump lan ki deside aplike pwomès kanpay li te fè ak pèp li ki vote l masivman, pouse m reflechi otreman. Si se Lèzetazini, Lafrans, Kanada k ap deside pou nou, poukisa tou se menm Lafrans, Etazini k ap pouse do pitit nou yo k al chache lavi? Nou pa al fè zak malonèt, men n al chache lavi pou n ede sila ki rete dèyè yo. Pandansetan, y ap deside pou nou, swa dirèkteman, swa pa òganizasyon, yo menm di nou a ki peyi pou n kopere. Men, ann pale koze peyi. Dirijan ayisyen, pèp ayisyen, si yo ka refoule ba nou pitit peyi a, poukisa tou nou pa ka ba yo yon repons diplomatik pou n di yo nou prè e nou kapab pou n pale ak tout lòt peyi ki respekte nou, tout lòt peyi ki kwè nan nou, ki kwè nan valè nou, pou n kopere avèk yo, pou n devlope peyi nou, pou n itilize richès ke nou gen anba tè ak anlè tè pou ke pitit nou yo pa al trennen bòl devan yo. Konbyen dirijan ayisyen, pandan ke Prezidan Donald Trump ap agreye demand pèp li fè l, lòske pèp li chwazi vote pwomès kanpay li, pou dirijan sa yo ta di, n ap tounen vè la Grande Chine. Pou n kapab gen endistri nan peyi a, pou n kapab gen wout, pou n kapab gen elektrisite. Poukisa dirijan peyi m yo, nan yon repons diplomatik, pa di n ap tounen vè Larisi, pou ke nou kapab gen sekirite nan peyi a, pou n gen yon lame pwofesyonèl, pou n kapab achte zam pou lame a, pou n achte zam, pou n okipe polis nasyonal nou an? Poukisa dirijan peyi m yo pa di m, m ap tounen vè Lend pou ke m kapab relanse agrikilti nan peyi a? Konsa, m a va bay pèp mwen an manje. Nou chita n ap plenyen. Jounalis yo, envite moun ki konprann sitiyasyon an. Envite moun ki pa pè blan, ki ka pale de sitiyasyon an e ki kapab pwopoze pou ke pèp la kapab konprann, pou ke dirijan yo kapab konprann. Paske dirijan yo kapab gen yon mas nan figi yo ki anpeche yo konprann reyalite entènasyonal la. Pèp ayisyen, nou an 2025. Sa fè wont. Sa fè wont. Pou moun ki deyò, ki an sitiyasyon iregilyè, pè retounen paske pa gen sekirite nan peyi a. Pandansetan, menm peyi k ap refoule nou an, l al chache yon ekip vanipye an Afrik, yon ekip vanipye nan lòt peyi pou voye vin ede nou rezoud pwoblèm ensekirite k lakay nou. Nou kwè nan sa yo? Nou kwè nan pwomès sa yo? Jamè. Ann fè yon ti pale. Pou moun ki te benefisye pwogram Biden nan, swa anviwon 200 000 moun yo di, menm lè tout pa Ayisyen. Poukisa Prezidan Joe Biden, Kamala Harris vis prezidan, chwazi pa renouvle pwogram nan avan yo pati? Poukisa yo lese nou leswen pou n chache on lòt stati? Yon moun ki fè w kite lakay ou avèk on fèy papye, on paspò nan men w. Enben, sètensi lavi. Mwen menm m ap di nou antanke patriyòt, mwen konprann sa k ap pase a. Mwen konprann sa k ap pase a. E si se te mwen ki te gen pouvwa pou dirije peyi Dayiti, m t ap mete lòd nan dezòd. M t ap prepare m pou m resevwa konpatriyòt yo, men m t ap met lòd nan dezòd. M t ap met lòd nan diplomasi e m t ap fè lemond konprann Ayiti gen moun toujou. M t ap fè lemond konnen ke san zansèt nou yo gen nan venn y ap koule jiska jodi a. Etazini pa t ap ka di m Taiwan. Etazini pa t ap ka di m ki kote pou m frape, mwen t ap frape pòt avèk peyi m nan do m pou m redrese ensekirite k ap vale tèren an, pou m mete sekirite nan peyi m. M t ap relanse agrikilti. M t ap relanse endistri nan peyi a. M t ap gen yon lòt sistèm edikasyon, yon lòt sistèm de sante. M t ap gen enfrastrikti nan peyi an. M t ap koupe fache avèk fènwa. M t ap koupe fache avèk pousyè. M t ap gen yon peyi kote tout moun t ap anvi viv ladan l. Men malerezman, m pa o timon dè zafè. Malerezman, mwen pa gen pouvwa, mwen se yon senp sitwayen tankou nou tout. Antanke senp sitwayen, mwen la pou m di nou sa m konprann. Mwen la pou m reveye konsyans nou. Mwen la pou m ede nou renmen peyi nou. Mwen la pou m ede nou revòlte kont lenjistis, kont lensekirite. Mwen la pou m ede nou revòlte kont abi y ap fè nou. Mwen la pou m revòlte, pou m di a tout òganizasyon kriminèl ki pase pou bon òganizasyon k ap detwi peyi mwen, se ase. Nous en avons marre. Il est temps, grand temps, qu'il soit l'heure. Il est temps, grand temps de nous réveiller pour dire vive Haïti, vive la nation haïtienne, aba toute ingérence, aba toute hégémonie étrangère. Ann brase lide, ann pratike lanmou, ann pataje ideyoloji patriyotik nou pou ke Ayiti kapab soti nan sa li ye a. Kenbe rèd, pa moli, n ap tounen.